Ou menm tou ou se yon moun ki trè spesyal, men gen moun ke karaktè inik yo mete yo nan yon lòt nivo. E mwen sur ke ou pat janm konn wè yon moun a karakteristik sa yo oparavan. Vin dekouvri sa nan videyo sa avèk 13 moun ki pi dwòl nan mond lan. Anpil moun ka fèt diferan men ka Godfrey Baguma, ki se yon pèsonaj de 42 zan e ki fèt nan peyi Ouganda, trè difisil a sipase. Li gen yon vizaj ki enkwayableman defòme e ki fè l sanble ak yon kreyati etranj oubyen yon ekstratèrès. Godfrey li menm ke yo te dyagnostike yon maladi rar ki rele fibrodisplazi osifyant, ki li menm afekte kwasans epi plasman tisi yo ak selil yo. Men malgre tout sa, li te reyisi devni yon ikòn ki trè popilè aprè l te fin ranpòte pri moun ki pi dwòl nan peyi a. Klip mizikal li yo te rive vizyone plis ke 3 milyon fwa sou YouTube. Nou swete l yon long vi e nou swete l kontinye nan karyè mizikal li. Pwochèn pèsonalite inabityèl nou an se yon deyès dè klip, yon mannken e yon aktris, e yon rèn sou medya sosyo yo. Pamela Odame Watara se yon mannken ki gen 24 an e li menm ki orijinè di Kenya, li gen yon silwèt de fòm sabilye gras ak tay li a ki rele Bone Kaka. Anpil moun di ke fòm li an fos men li menm li jire ke tout fòm li antyèman natirèl. Pamela fè konnen ke li renmen atire atansyon moun sou li nan lari. E li konsidere sa kòm yon bagay pozitif. Pamela trè aktif sou rezo sosyo yo e li gen yon paj Instagram de plis de 300 mil abòne. Tout bagay posib avèk volonte e sesi kèlkeswa andikap ke yon moun ta ka genyen. Dave Kengen ki te soufri de yon maladi kadyak nan pli jèn aj li ki te koz ke janm li avèk bra li pat devlope nòmalman. Men jèn neyèlandè sa ki gen 16 an pat kite sa dekouraje l nan pratik karate. Byen ke li enkapab pou l kanpe debou e l gen bra li avèk pye li ki trè kout, Dave arive atenn yon nivo ke anpil moun ta ka panse ki enposib. Dave ki se yon pasyone de disiplin spòtif sa te antrene l trè di, e japonè yo admire pasyon l lan. Li te menm envite pou l te patisipe nan yon chanpyona karate do ki te fèt an 2014. Nenpòt lè ou ta santi w twò fatige pou w leve fè egzèsis, ou mèt panse a Dave Kenjeng. Si sa pa ta rive sèvi w kòm yon sous de motivasyon, konnen anyen p ap motive w. Vin dekouvri kounye a yon istwa enkwayab de yon jèn pitit fi ki mezire sèlman 11 santimèt. Kennedy Jourdain Brumley se yon jèn fi ki tèlman piti pou laj li ki peze sèlman 10,6 kilo. Doktè te menm di ke l p ap viv ke kèlke jou aprè nesans li, e poutan li toujou la. Maladi sa a ki rele nanisme primòdyal, ki antrene yon soudevlopman de manb yo, li tèlman ra ke li pa touche plis ke 100 moun nan mond lan. Kennedy ap mennen yon vi sosyal ki trè nòmal, li pran kou natasyon, li pran kou patinaj, e l jwe avèk zanmi l yo aprè lekòl, menm jan ak tout lòt timoun nòmal. Sepandan, yo dwe fè anpil pridans avè l paske l gen zo frajil e mens ki ka brize a nenpòt kèl moman. Epi tou li riske devlope yon skolyoz oubyen yon anevrism. Nou espere senpleman ke l ap kontinye fè tout bagay ki rann li erez. Kounye a se moman pou n fè konesans avèk yon lòt pèsonalite etonant e inabityèl ke yo bay ti sinon ki rele The Queen of the Dark. Li se yon mannken sidanè ke yo rele Nyakim Gatwech, ki gen yon ten ki enkwayableman fonse e manyifik. Li fèt nan peyi Gambela ann Etyopi, alepòk peyi l te an gè sivil. Li te vin imigre Ozetazini avèk manman l a laj de 14 an. Li te konn sibi takini nan men lòt timoun Ozetazini paske koulè l te twò fonse, san yo pa t konnen l t ap devni yon gwo mannken. Men aprè l te fin antre nan kolèj, anpil pasan te konn ap mande l èske l deside devni mannken pou l ka poze pou kamera. E se gras ak yon ti sè Nyakim ki te ede l pase etap sa yo. E se depi dè lò li ta pral konstwi yon enkwayab pòtfolyo. E li gen prèske yon milyon abòne sou Instagram kote yo ka admire bote l la. Pwochèn pèsonalite inabityèl nou an pa mezire plis ke yon mèt. E li genyen rekò kòm pi piti kiltiris nan mond lan. Pratik vital Moïd fèt avèk bra e janb ki pi kout ke lamwayèn, men sa pa t anpeche l reyalize rèv li ki se te pou l devni yon gran kiltiris. E li genyen sèlman 16 an. O debi li te kòmanse ap fè ti miskilasyon, li te peze sèlman 41 kilo e l te difisil pou li pou l te antrene l avèk altè. Men avèk anpil antrènman, li te menm arive ranpòte plizyè prim nan kategori li a. Li te patisipe nan plis ke 41 konpetisyon pandan 3 dènye ane ki sot pase yo la. Si gen yon bagay nou ka tire de sa, c'est que la taille n'empêche pas de se lever. E ou menm, kisa ki anpeche w? Pwochèn pèsonalite inabityèl nou an, gen moun ki rele l yon surhomme. Gen moun ki rele l tou Still Blades. Ou pral dekouvri poukisa nan yon minit. Jèn gason sa ke n ap gade la, li te pran nesans o Madhya Pradesh nan yon ti vil ki o centre de l'Inde. Aparaman, li se sèl gason ki ka tire 2 machin avèk sèlman omoplat li. Nan premye tantativ li te fè, li te rale yon machin ki peze 1049 kilogram nan yon distans de 27,5 mèt. Omoplat li fèt diferan de la nòmal e lè l te gen sèlman 8 an, li te kòmanse tire chèz avèk tab. Men lè l te vin dekouvri ke moun konn ap tire machin avèk zòrèy yo, avèk cheve yo e menm avèk dan yo, men li se sèl moun sou tè a ki ka rale 2 machin an menm tan avèk sèlman omoplat li. Se yon eksplwa sirimen e inabityèl ki difisil a eksplike. Gen anpil moun ki pa satisfè de aparans yo, e de nos jours, ou ka chanje tout sa ou vle ak chiriji estetik. Ebyen m ap prezante w Pixie Fox li menm ki deja sibi plis de 200 chiriji estetik jis pou l ka sanble ak yon desen anime vivant. Li deja sibi de lifting de sourcils, yon rediksyon nan vant li ak tete l e menm yon grèf de sousi avèk des cheveux de poupée. Li tèlman sibi operasyon ke menm medsen yo deside pa opere l ankò paske yo panse ke l soufri de yon maladi ki rele dysmorphie corporelle. Yon sèl bagay ki sur sè ke li accro à la chirurgie plastique. Si w ta renmen wè l plis, konnen ke li gen yon kont Instagram ki gen plis ke 500 000 abone. Li fèt Tayland, Kanya se sè ke paran l te abandone nan yon tanp boudis. Yo te abandone l nan men mwàn yo senpleman paske l te fèt san janm. A laj de 5 an, li ta pral adopte pa yon koup ameriken e l ta pral fin grandi Ozetazini. Menm san janm, li trè ekselan nan dè spò d'adaptasyon, li menm konn ranpòte dè titres nationaux. Nan kòmansman ane 2021 an, Kanya te patisipe nan Jeux Paralympiques d'Hiver de Pyeongchang ki te fèt nan peyi Kore di Sid. E o kotidyen, nou wè l pito sou yon skateboard ke l itilize nan plas yon fotèy woulan. Li genyen kòm deviz, pa d janb e pa d limit. Tout sa w ka fè de mye se pa santi w dezole pou li paske l di l twouve sa trè enpoli. E tout sa l swete se viv lavi l pezibleman. La ankò sou lis nou an, nou gen yon lòt surhomme ki dote de yon pouvwa enkwayab. Prem Singh, ki gen 65 an, itilize men l ni pou l atrape pwason ki bouyi nan yon lwil cho de plis de 200 degre Celsius. Veteran sa fè konnen ke depi lè l ap fri li poko janm gen okenn brûlure. Aprè ke yon videyo te devni viral, moun yo vle wè avèk 2 je pa yo, e konsa yo ka remake l ap tranpe men l trankilman nan yon lwil bouyant. Pou yon definisyon aktyèl de mo bote a, pa chèche pi lwen ke Melanie Guedes. Mannken sa ki gen 29 an, fèt ak yon maladi jenetik ra ki rele displazi ektodèmik. Men malgre fason ke twoub sa te afekte aparans Melanie, li gen anpil konfyans nan aparans li apwen menm li fè l vin metye l. Li di ke l espere ke endistri de mòd la ap bay plis moun tankou l chans yo pou yo redefini mo bote a. An 2016, youn nan timoun ki pi ensolit nan mond lan pran nesans an Chin. Yo rele l Hong Kong e l fèt avèk 15 dwèt e 16 zòtèy. Koz fenomèn sa ki rele polidaktini, li pa vrèman rar. Li touche yon bebe sou 1000 ki ka fèt avèk yon dwèt oubyen yon zòtèy siplemantè. Men ka Hong Kong nan li menm, li bokou pli grav. Sa k pi biza, sè ke l gen 2 pòm sou chak men e 0 pous. Gen yon fòt chans ke w deja rankontre moun ke yo bay ti surnom la poupée Barbie humaine nan. Valeria Lukyanova te devni selèb pandan ke l te kòmanse poste foto transfòmasyon l an yon poupe Barbie. Li gen yon tay ki trè miniskil, li genyen long cheve e li gen de trè de poupe nan vizaj li, e yo tèlman frapan ke pafwa li konn menm sanble pa reyèl. Ou poko janm fin choke paske daprè enfòmasyon li menm pretann ke li pa imèn. Foto l ap poste yo ap kanmenm fè w kanpe rega w pou yon segonn ou de. Nou pral pale w de maskilen an ki se Gen. Justin Jedlica te depanse plis ke 150 000 dola pou l te ka devni yon poupe Gen vivan. Justin ak Valeria te rankontre an 2013 e gen moun ki te menm panse ke yo ta pral fòme yon koup. E poutan, yo pa t twò antann yo jiskaske kounya yo vin devni rival. Justin di ke Valaria se jis yon ilizyon ki abiye tankou yon drag queen. E lè yo leve makiyaj li, yo p ap jwenn anyen ki espesyal. E pou l pwouve ke tout moun ka resanble a Barbie, menm Justin li menm li kòmanse abiye tankou Barbie li menm tou. Emra se yon ti gason ki orijinè de Afganistan e ki gen yon rega inik. Ou ka remake sa, li gen yon zye ki mawon e yon lòt ki ble vif. Anpil syantifik panse ke li soufri de yon sendwòm ki rele Waardenburg. Se yon ansanm de kondisyon jenetik ki ka koz ou pèdi odisyon w, pigmantasyon zye w, po w e menm cheve w. Kèk fotograf ki te vle atire atansyon l pou yo te pran kèk foto te an efè remake ke li te soud. Si w te renmen videyo a, pa bliye like, pataje e abòne e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo.